69 is back. Jodi a guys, m pote yon videyo pou nou. Se 12 pwen ke yon gason dwe evite nan yon relasyon lè li marye avèk yon moun. So, men avan sa, m ap envite nou abòne a chanèl la, kòmante, pataje, like, epi envite lòt moun vin sou chanèl la tou pou fanmi an ka pi gran. Mwen te pote yon videyo deja kote mwen te mete 12 pwen ke yon fi dwe evite fè nan yon fwaye pou li pa kraze fwaye sa. So, jodi a, mwen pote 12 pwen ke yon gason dwe evite pou fwaye l ka fonksyone plizoumwen a la nòmal. 1, evite bay fanmi w pye sou moun ke w marye ansanm avèk li an. Paske chak moun gen dwa yo, chak moun gen limit pa yo. Fanm ou gen dwa pa li, fanm ou gen limit pa li tou. De menm pou fi an tou. Dezyèmman, evite pran fi sa pou yon esklav. Ou pa te marye avèk yon esklav, so moun nan se moun li ye tou. Ou marye avè li, ou di l wi devan legliz, se pou kapab akonpanye li nan tout sa k ap fèt, men se pa pou fè li ap travay tankou bèt ou dimwens pran li, trete l tankou yon esklav pandan ke ou menm w ap mennen yon vi nòmal. 2, evite pase madanm ou lòd. Tout sa ke w ap fè, ou kapab fè li swa ou kapab fè li san ke se pa òdone w òdone moun sa. Cheri fè tèl bagay, cheri fè tèl bagay. Non. Ou ka di l, cheri, ou ka fè tèl bagay pou mwen silteplè? Oubyen, cheri, pran tèl bagay pou mwen. Bebe, si w te fè bagay la konsa li t ap pi bon wi. Epi fini, men, kòman w fè bagay sa pou mwen? Ou pa sipoze ap pase moun nan lòd. Jan w fè l lè w fè l konsa li pa bon. So, katriyèmman, evite konpòte w tankou yon kòl mòzò, tankou yon gason kalalou. Se gason ki non w, ou se homme du foyer, ou se moun ki la pou defann fanm nan, pou defann pitit ou. So, ou pa ka lage kò w nenpòt kòman. Tout bagay k ap fèt, mande madanm mwen. M a di madanm mwen sa. Si madanm mwen vle? Non. A, m pral diskite sa avèk madanm mwen, m a ba w repons pita. Oubyen, a, m a pral wè sa m ka di avèk madanm mwen sou sa. Men se pa tout bagay. Mande madanm mwen, madanm mwen. Senkyèm bagay, se sispann absan nan vi moun sa. Dèfwa, fi a marye avè w se vre, ou la nan kay la, ou dòmi nan do l, men ou pa prezan nan vi l. Lè li bezwen pale, ou pa la. Lè l bezwen epòl, ou pa la. Ou toujou absan pandan ke ou nan menm kay ansanm avè l. So, evite absan nan vi moun nan. But, toujou bat pou la pou li. Toujou bat pou ou ap pale ansanm avè li. Toujou bat pou li santi li konfòtab bò kote w. Sizyèmman, mesye, pa anpeche madanm nou epanouyi. Pa anpeche li pran zèl, pa anpeche li elaji kad li, pa anpeche li bati de pwojè, pa anpeche li reyalize rèv li. Of course, ou marye avèk moun nan, gen de prensip ke sosyete an, ou dimwens ke ou menm ou ka bay nan kay lan, oubyen nan vi koup sa. Men se pa pou otan sa ki pou fè ke w anpeche fi a fè tout sa ke l te reve, otomatikman ke li marye ansanm avèk ou, li vin pèdi tout gou lavi, li vin pèdi tout ezans ke l te gen lakay li, tout foug li te gen pou l te reyalize tout sa l te swete. Donk, evite sa, mesye, evite anpeche madanm nou reyalize rèv yo, epanouyi. Ok. Setyèmman, evite pase plis tan avèk zanmi nou pandan anndan kay la nou toujou absan. Zanmi nou se enpòtan, wi. Paske dèfwa se yonn nan yo ki kapab sove w pandan ke. madanm ou pa t la oubyen nan moman difisil. Men se pa pou otan pou pase plis tan avèk zanmi sa, epi pandan madanm ou li menm, li nan kay la, chagren ap tiye l, li ap mande tèt li, kisa m fè ki fè entèl pa bezwen m, èske se yon bagay ki genyen, poukisa relasyon m konsa, li toujou ap ri avèk zanmi l, kou l antre nan kay la li byen serye, li byen move, patati patata, so evite sa, paske sa ka kraze relasyon nou. Paske menm moun sa w prezan pou li an, pa etone si w vin wè zanmi sa lè w rele li oubyen lè w di l a, ann fè tèl bagay, li di w a m pa gen tan m pral regle yon bagay. Bagay li pral regle an, se madanm ou ke li pral bay tan sa ke w pa ka bay madanm ou, ke w ap koupe nan tan madanm ou pou ba li an, ofinal li menm l ap koupe nan tan w vin ba li an pou l al bay madanm ou. Uityèm. Pa fè madanm ou obsèvasyon devan moun. Je répète, pa fè madanm ou. M tou di li pou tout gason. Pa fè fanm obsèvasyon devan moun. Si l fè w yon bagay, ou te ka kòmsi t ap ri, ou te bagay, ou chanje tanperaman w, ou like ou serye pou montre ke w pa kontan. Men evite fè l obsèvasyon cheri, paske w ka sezi wè ke fanm sa tounen ti bèt kat pat gwo djòl la ke w pa t janm konnen w te marye ansanm avè l. Li fè yon bagay, si gon moman de kote nou a de nan espas lan, ou ka fè l santi sa. Oubyen tann rive lakay, di cheri ou te fè m tèl bagay m pa t kontan, pa fè m li ankò. Nevyèm bagay, Se evite jwe wòl mari sèlman nan vi madanm ou. Ou s on mari se vre, ou marye a moun nan se vre, men ou pa sipoze yon mari sèlman. Ou sipoze yon partner in crime, yon boul grenn, yon kòkòday, yon moun avèk kiyès l ap pataje zen, yon moun lè l antre sot travay ki mande l, ah, jan travay la te ye jodi a? Entèl pa t anmède w jodi a, yo te ba w tèt ou jodi a, like this. Kòmsi se konsa pou ye avèk madanm, se pou mari sèlman. M ap di w tou evite konsève madanm ou like gen de kote w prale, ou p ap mennen l, ou p ap, ou pran, ou chèche yon lòt zanmi ou konnen ki ka renmen anbyans lan, like ou kite madanm ou tankou yon biblo nan kay la, pousyè ap pase sou li, dèfwa ou pa menm sonje pou w netwaye. Se yon egzanp. Se jis pou m di nou kòmsi gen bagay ke nou renmen madanm nou ka pa renmen, nou pa menm moun. Men ou kapab aprann madanm ou renmen yo pou w ka pase plis tan avè l, pou l ka pase plis tan ansanm avè w. Paske se nan pase tan ke w ap fini pa konnen moun nan plizoumwen byen e w ap konnen sa pou fè, sa pou pa fè, sa k ap fè l plezi, sa k p ap fè l plezi. Wi, evite sa, evite sa, evite sa. Plede, paske imajine w, si w renmen al nan bal oubyen w renmen al nan pwogram chak tan, epi w toujou ap di, ah, madanm mwen pa renmen bagay sa yo, madanm mwen pa sesi, ban m rele entèl m fè akonpaye m. Poukisa ou pa fin di madanm ou like, ok chérie, ah, konnen m renmen ti bal, dayè depi nan renmen m panse ki ka mete moun nan alèz, menm lè w pa al avè m chak jou m ap bat pou m redui sa a de fwa nan mwa, wi de fwa nan mwa ou ta akonpanye m, men m pa vle ale pou kont mwen, m pa vle al avèk lòt fi, se ou m vle pou akonpanye m, ti madanm cheri m nan, sa avè w m ta renmen fè yon ti ploge, like ou ba l yon pawòl ou fè li aprann renmen sa w renmen, si se foutbòl lan oubyen si se playstation nan lè w ap jwe, ah cheri, jodi a m ap montre w jwe playstation wi, vin chita, ou mete l chita, ou ba l yon manèt, bagay, like menm lè l ap fè endesans, ou pase men nan senti li, ou ramne l vè ou menm, and then ou fè li chita aprann sa w ap aprann li an, epi w ap sezi wè yon bon lè li di w ah cheri, m anvi ba w de twa kal wi jodi a nan playstation nan, li pran manèt li, li chita, li jwe ansanm avèk ou. So fòk nou aprann fè sa, aprann fè moun ki nan vi nou an renmen oubyen plizoumwen aksepte sa nou renmen. Onzyèm bagay lan ki enpòtan anpil, pa janm, pa janm, pa janm, wè m pa di evite non, di pa janm, pou okenn rezon leve men sou madanm ou. Pa. janm, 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 janm leve men sou madanm ou pou yon okenn rezon. Mwen pèsiste sou li e nou konnen ke li pa bon tou. Epi dezyèm e dènye pwen pou evite nan relasyon, evite peny mezanmi. Evite fè madanm nou, kòmsi anndan douzyèm pwen sa gon pakèt bagay ke m pral di. Evite peny dokiye fè. Fè madanm nou ti sipriz, fè madanm nou ti kado. Li pa bezwen gwo. Fi a pa bezwen gwo bagay non mezanmi. Gen moun kòmsi ki panse fanm je kale, fanm egzijan, ke si yo pa ba l gwo bagay, l ap bagay. Non. Nenpòt ti bagay, depi w montre moun nan ke w gen atansyon, ou pay attention pou li, ou care pou li, li gentan santi l konfòtab. So aprann fè yo ti kado, evite yo fè yo repwòch, like kòmsi w ap di moun nan, oh, se mwen k ap bourike la chak jou, se mwen k ap di, se mwen k ap dat, epi kounye a la, non, li pa te mande w marye, m byen kwè se ou ki te mete jenou devan l ki te mande l marye. Of course li gen dwa pou l plenyen. Of course tou ou gen dwa pou plenyen, men oh kòmsi lè pou reyaji konsa pa fèl konsa, chita pale ansanm avèk moun nan de preferans. Epi sa ki esansyèl tou nan maryaj sa, guys, nou konnen nou te dil deja nan 12 pwen pou fi yo, oh my God, rapò seksyèl nou avèk fi a, toujou bat pou nou satisfè sa. Toujou bat pou nou ranpli devwa sa. Paske nou ka sezi wè grenn pwen sa voye tè nan manje nou. So, se te 12 pwen sa ke m te pote pou nou. Pwen yo anpil, pwen yo anpil. Li pa 12 pwen sèlman. Mwen chita, m fè 12 pwen an. Mwen twouve le nesesè, se sa yo ki monte nan tèt mwen, se sa yo daprè mwen menm lè m ap gade ozalantou moun ki ap viv, pwen sa yo konn kraze relasyon. So, ou menm, ou ka konnen 12 lòt pwen plis pwen sa fè 24 pwen, gen nenpòt 100 pwen, nenpòt 2000 pwen. Men mwen, mwen chwazi sa yo pou m pataje ansanm avèk nou. Ou ka kòmante yon pwen, si ou ta renmen ajoute yon pwen, si ou menm w ap travèse yon pwen nan relasyon ki fè relasyon an pa ka mache, ou ka ajoute l nan kòmantè a. And pataje ti videyo sa si w te renmen l, pou yon lòt moun kapab jwi li tou. Envite zanmi w abòne sou chanèl la, epi pa bliye, frè se sèk sa n ap renmen nou gran konsa. Bye!